Kouman nou ye mezanmi? Ke Bondye beni nou tout abondantman. Se pou lajounen jodi a vini yon bèl lajounen pou ou tankou li ye pou mwen menm. Sa se yon dezi m genyen nan kè m pou tout moun nan non Senyè Jezi. Pawòl meditasyon mwen gen pou pataje avèk nou nan moman sa a, li nan 2 Timote, 2 Timote, chapit 1, nan vèsè 7, apòt Pòl ekri pou disip li, disip li a, ki rele Timote, chapit 1, vèsè 7, li di konsa, gade sa ke li te di. Nan jan pa m, ban m pale avè w nan jan pa m. Li te di konsa, Timote, fè atansyon, fè atansyon, Bondye pa ban nou lespri feblès, lespri lapèrès, se pa lespri Bondye ap ban nou. Bagay sa yo se pou moun ki viv daprè prensip lafwa natirèl. Lafwa moun ki bezwen gade pou l kwè. Men moun ki genyen lespri pouvwa Bondye a sou li, lespri lamou Bondye a, lespri pouvwa Bondye a, ki se lespri Bondye a, epi lespri ki ba li balans, ekilib. Se lespri sa a ke Bondye te ban nou. Se lespri sa a ki, se lespri sa a, se le Sentespri a. Fòk ou resevwa direksyon pou lavi ou atravè Sentespri a. Paske si ou se yon moun ki gen lespri yon moun ki pa gen kouraj, se vre wi, ou pral echwe nan tout sa w ap fè. Poukisa? Paske moun fèb viv daprè prensip doutans. Li gen dout. Dout bay moun sa a lapèrès, ensekirite. Dout. Doutans fè moun tonbe nan depresyon. Li se kòm manman lanfè a. Se kòm madanm Satan. Doutans se madanm Satan. Li fè tout sa ki mal nan monn sa a. Li fè moun vini fèb, echwe, moun k ap viv manje nan men lòt moun, moun k ap viv nan depandans lòt moun. Se pa sa Lespri Bondye a ban nou. Bondye ap ban nou lespri, yon lespri fò. Se pa yon lespri pou echwe, pou gen lapèrès. Se pouvwa, se lespri ki ban nou pouvwa, lespri lamou, lespri ki ban nou ekilib. Lespri pouvwa Bondye a, se kado Sentespri bay la. Lespri lanmou se fwi Sentespri a donnen. Moun ki genyen Lespri Bondye a sou li, moun sa a gen lespri pouvwa sou li, lespri lanmou sou li, lespri ki ba li balans, ekilib nan lavi a. Sa se sekrè legliz Senyè a. Legliz Senyè a ap mache kòmsi ak de pye. Fwi Sentespri a, kado Sentespri a, pouvwa, lanmou. Lespri pouvwa Bondye a, lespri lanmou. Tout bagay sa yo gen balans. Se pa youn ki gen plis, lòt la ki gen mwens. Tout bagay sa yo, fòk nou aji ak balans, ak ekilib. Se poutèt sa, apòt Pòl, Sentespri a itilize apòt Pòl pou pale sa ak Timote. Bon, ou menm ki la, ki gen lapèrès, ou menm ki gen la, ou menm ki gen, ou menm ki pè antre nan ane 2020, 2021, vini pi rèd pase 2020. Si w gen lapèrès sou sa, a mezanmi, se sa ki va pase avè w. E pa vo anyen w ale nan lanmè a, benyen nan lanmè a, benyen ak zèb, fè travay nan kafou, ou vle fè lwa, lwa yo kwè, lwa ki nan monn sa a. plezi, pa vo anyen, paske plis ou fè yo plezi, plis ou va soufri. Pandan ou kwè, ou sèvi lwa sa yo, ou sèvi lanfè, ou sèvi dye mond sa a, ou pral rekolte madichon. Men moun ki gen Lespri Bondye a, lespri fòtrès, lespri pouvwa, se pa yon moun ki dekouraje, moun ki viv nan ensekirite, moun ki viv ap manje nan men lòt moun, moun k ap trennen akòz lanmou yon gason oubyen yon fanm. Moun ki genyen Lespri Bondye a, Sentespri a gen lespri pouvwa. Se poutèt sa, apòt Pòl te di, M kapab fè tout bagay nan moun ki ban m fòs. Se Senyè Jezi li ye. Atravè Sentespri a, li fòtifye tout moun ki resevwa Sentespri a. Paske Sentespri a se lespri fòtrès, lespri lanmou, lespri Bondye a. Se pa lanmou santiman tankou moun abitye konnen sou latè a. Men se lanmou pou moun parèy, se gade moun parèy ou yo kòm Bondye gade nou. Li gade nou kòm nanm. Li gade nou, Bondye gade nou. Li pa gade nou kòm gason, fanm, gwo, piti, yon moun nwa, yon moun blan, omoseksyèl, yon moun ki pa omoseksyèl. Li pa wè moun ki sou latè kòm bagay sa yo, li wè nou kòm nanm. Pa gen pwoblèm si ou fè anpil peche, si ou pa fè anpil peche, ou se yon nanm. Nou se yon nanm e Senyè Jezi vini pou sove nanm ou. Li te vini pou sove nanm ou. Si ou pa vle delivre lavi ou a Jezi, si ou pa vle delivre Jezi lavi ou, li pa ka fè anyen. Men si ou lage lavi ou nèt nan men l, ou va soti byen nan tout bagay. Se konsa, ou pral resevwa lespri pouvwa Bondye, lespri lanmou, epi ou ap resevwa balans. Ou p ap tounen yon moun fanatik relijyon. Ou ap resevwa balans. Ou pral tounen yon moun ki gen ekilib nan lavi ou. Ah, Papa m ki nan syèl la, m ta renmen gen pawòl pou eksprime, pou m fè yon bèl diskou nan yon fason ou ka konprann byen, ou kapab byen konprann, pou tout moun byen konprann nan sa m ap pale ou lan. Ah, mezanmi, Bondye, mezanmi, Lespri Bondye a ap chache moun ki vrèman vle rann li tout bagay. Lespri Bondye a ap mache pami nou, mache toupatou sou latè a, afen ke li ka vide glwa li anndan moun sa yo, afen ke li ka tounen moun sa yo enstriman nan men l. Bondye vle fè w, mezanmi, enstriman nan men l. Li vle, sa Bondye swete, se fè ou pwòp benediksyon, sous benediksyon. Èske ou ka konprann sa m ap pale w la? Bondye vle ou premyèman fè kè w kontan anndan. Olye ou vini kòm yon mandyan k ap chache nan men lòt moun. Pa gen pèsonn ki gen pouvwa pou ba ou lajwa, mezanmi. Gen yon sèl moun ki kapab ba ou vrè lajwa, se Sentespri li ye. Lè li antre nan lavi moun, bagay la chanje. Ou ap tounen yon moun konplètman diferan. Ou fèt nan wayòm Bondye a. Ou ap vini yon nouvo kreyati. Sa se yon bagay mèveye. Bondye vle fè tèt ou abitasyon. Petèt ou di m konsa, mwen menm, men se yon moun ki fè tout sa ki mal, men gen volonte pou tiye tèt mwen, mwen santi m mal, mwen gen depresyon. Non, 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 ou pa bezwen fè sa, paske Bondye ap gade w, Bondye ap tande w, Bondye ap tande tout reklamasyon, kriye, chak detay nan lavi w, andan e andeyò. Men li ka antre nan lavi w pou fè sa li bezwen fè, sèlman si ou ba li pèmisyon pou fè sa. Fè atansyon nan sa m gen pou pale avè w. Bondye se mèt tout bagay. Tout sa ou wè sou latè a, se pou Bondye yo ye. Bondye se mèt lò, ajan, tout sa ki sou latè a. Men, kòm mèt sou tout bagay, li prete pou nou, pou nou rejwi nan sa. Apre sa, nou kite sou latè a, e li prete pou lòt moun, pou lòt moun rejwi nan sa. Bon, depi nan tan lontan, anpil tan, nan tan lontan, Anpi Women te domine nan mond lan. Apre sa, Espanyòl, Pòtigal vini e domine nan mond lan. Men, kounye a la, sa ki rete pou yo? Anyen. Yo pa gen anyen nan jounen jodi a. Yo gen yon bagay ki piti. Nenpòt depatman nan Brezil, se pi gwo pase Pòtigal oubyen peyi ki te anpi nan tan lontan. Ou konnen tout bagay pase, mezanmi. Men, zèv Bondye a kenbe la. Men gen yon sèl bagay ke Bondye se pa mèt, se pa pou li. Li bezwen resevwa depi men nou pou l vini mèt sou sa. Pa egzanp, nanm ou, nanm ou, se pou ou li ye. Men lè ou kenbe l e ofri bay Senyè a, li vini mèt pa w la. Lè ou bay Bondye nanm ou, paske nanm ou se pou ou li ye, sèlman ou menm, sèl ou menm kapab ofri li bay Bondye oubyen ofri bay dye mond lan. Men lè ou deside bay Bondye lavi ou, ha, se sèl jwa, se sèlman lajwa ki k ap anvayi tèt ou. Se sa, mezanmi, se sa li ye. Bondye vle ou e nan lòt mo a, ou vle Bondye, paske ou ofri ba li lavi ou, sa vle di ou vle Bondye. Se poutèt sa, Bondye swete nan yon bò a, ou menm swete nan lòt bò a, epi lè bagay sa vini, lè bagay sa rive, Bondye ap ba ou lespri lanmou, lespri ki ba ou ekilib, afen ke ou ka vini yon moun atantif, yon moun ki chita, kalkile, yon moun rezonab. Epi, ou gen kondisyon pou pran desizyon pa ou yo, daprè enspirasyon Sentespri a ap ba ou. E konsa, mezanmi, w ap soti byen nan tout bagay. Sa se pawòl nou genyen pou ofri ba ou nan jounen jodi a. Se pawòl Bondye ap ban nou pou nou pataje avèk nou. Pwofite sou sa, ke Bondye beni nou tout. Amèn.